Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa. Sa depan de lè n ap gade ti mòso videyo sa. Mwen salye nou trè fò, mwen anbrase nou nan amou Kris lan. E kòm deja nou konnen, se frè w, Christin Pierre-Louis, e vrèman ki rantre lakay ou maten an. E jis Bondye mete sou kè m pou m pote kèk konsèy konsènan de fi avèk gason ki vrèman nan yon relasyon. Anfèt, ou menm ki poko abòne avèk paj lan, m mande vrèman ou kapab abòne, epi like, kòmante, epi pataje l tou, afen ke tout moun vrèman va jwenn vrèman ti konsèy sa, pou kapab vrèman edifye nanm yo. Avan nou kòmanse, n ap salye kèk moun, n ap salye la belle Michou, n ap salye Kevin, Kevin Lai, n ap salye, n ap salye kiyès ankò, Marc, kòman w ye mon frère, ou anfòm? M espere ke w anfòm gras a Dye. E mezanmi, sa m ap di nou, m ap pale egzakteman pou moun ki deja yon koup, ou konprann, ki deja yon koup, ki deja vrèman gentan ap fè vrèman, ki gentan gen fwaye yo, ou konprann, osi byen tou ki renmen deja, ou konprann. Kidonk, sa ke m vle di w, espesyalman mesye yo, m ap pale avèk nou dabò. Nan yon relasyon, vrèman, se antant ke l ye. Konprann, se tolerans, se pasyans, epi se konn kòman w ap jere fi an. Ou konprann? Konn kòman w ap jere fi an. A vrè di, sa ke m vle di pa la, gen gason kòmsi yo mèt gen madanm yo la, ou konprann? Mwen se gason m ye tou. Yo p ap jere fi an kòmsi nan sans yo ta dwe jere l lan. Èske nou konprann? Yo p ap vrèman ede li, achte sa l bezwen pou li, ba li rad, ba l manje byen, byen okipe l, ou konprann? Mete l anfòm, ou konprann? E poutan, lè yo wè kòmsi, pa egzanp, madanm yo oubyen mennaj yon lòt moun, yon lòt fi, oubyen yon lòt, padon, yon lòt gason, yo pran tiz ladan l, yo ta vle kòmsi nan di w gentan wè, kòmsi nan di w nan madanm gason an. Kisa? Sa k fè madanm gason an bèl? Se paske li okipe l. Se paske li gen yon responsablite e ke li konnen li genyen l pou l okipe. Èske w konprann? Li okipe l, se okipe l okipe l ki fè l bèl. Sa pou w fè tou ou menm? Mete gason sou ou. Okipe madanm ou kòmsadwa. Okipe madanm ou, kisa? Kisa ki, pa gen anyen, pa gen anyen. Se jis okipe moun nan. Ou konprann? Ou konprann? Se jis okipe moun nan. Ou konprann? Okipe li, epi tou pou l vin anfòm menm jan avèk lòt ou wè an. Èske nou konprann? Alò, pa gen bagay konsa. Kidonk, mesye, manche ponyèt nou. Ou konprann? Manche ponyèt nou. Mwen, se gason m ye tou. Se gason m ye tou. Alò, mwen, imedyatman, m konnen m gen madanm mwen, oubyen mennaj mwen. E pa fòseman pou nan kay ansanm ak moun nan, non, pou okipe l. Non, imedyatman ou renmen avèk moun nan, ou dwe sakrifye w pou li. Èske w konprann? Li mèt pale w ap pale a moun nan tou wi, depi w renmen moun nan, m kwè ke gen kèk sakrifis ou ka fè pou li. Gen kèk sakrifis ou ka fè pou li. Kidonk mesye, pran responsablite nou mesye. M pa dakò sa menm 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 menm. M pa dakò sa menm pou nou vrèman, pou nou pa vrèman jere madanm pa nou oubyen mennaj pa nou, epi pou nou wè pa yon lòt moun bèl, pou nou vrèman gen zye sou li. Non. Sa, non sèlman sa se manèv satan, sa se dyab ki manifeste nan ou menm, e ou gen yon sans neglijans nan ou menm tou. Ou konprann? Parese. Èske nou konprann? Fò n pa fè sa, mesye. Ok? Mwen menm se yon gason m ye, mwen m gen pou m pran responsablite pa m. Premye moun ki pou pran responsablite l se mwen menm. E nou menm tou mesye, fò n pran responsablite nou tou. Ok? Kidonk mwen, e nou menm medam tou, m ap rive sou nou tou wi, e aprè di nou menm medam, lè mesye ap okipe nou konsa, gentan konnen tou, se paske l renmen nou ki fè l ap okipe nou, konprann? Nou pa gen pou n ap kòmsi pou l ap okipe nou, epi pou yon lòt nèg ta vin kòmsi di li pran ti nan nou menm pou n dakò. Non. Fò n mete yon out nan sa, ou konprann? Mete yon stop nan sa, ok? M konnen nou konprann, nou trè konpreyansif, n ap konprann mwen. E lè nou wè nèg la kòmsi l ap sakrifye l pou nou tou, konprann sa, pran sa, pran sa, pran sa vrèman gwo, ou konprann? Depi w wè se gason, kòmsi m ta di w ki, kòm m te ka di sa, preokipe de ou menm, li vrèman, li prè pou l fè tout sa ke w bezwen pou l rann ou tout sèvis, pou l vrèman pou l sakrifye l, pou l okipe w. Fò nou gade gason sa gwo, ok? Fò nou gade l gwo, fò nou pa fè l fache, ou konprann? Lè, dèfwa lè gason ap okipe w konsa, frè m, yo konn jalou tou wi, ou konprann? Yo konn jalou. Alò, medam, pran men nou, ou konprann? Pran men nou. Kidonk, mezanmi, se ti mòso videyo sa Bondye te met sou kè m pou m te fè pou nou, vrèman jodi an. E m ap kite nou, se travay m ap travay la, kote nou wè m la, se travay m ap travay, ou konprann? M jis kite mòso videyo sa pou nou. Si nou renmen l, pataje l, epi pou lòt moun ka rive jwenn li, ok? E tout moun ka viv li, e sa k ap kite kòmantè, kite kòmantè. Ebyen, se te frè w, se te Christin Pierre Louis, ki te avè w la maten an. E m swete nou ke deja pase bòn jounen, ke Bondye beni nou e pwoteje nou avèk kowonaviris lan, ou konprann. Il est vrai ke nou se pitit Bondye, men e pa kont lè nou se pitit Bondye, moun pa vrèman pwoteje nou, ou konprann. Fò n fè pridans, lave men nou, fè tout vrèman sa nou gen pou n fè vrèman pou n kont maladi an, ok. E ke Bondye beni nou, pase bòn jounen e osi byen tou bòn sware. Sa depan de lè w ap gade videyo a. Bye, à la prochaine. Ciao. Mwah.